Kounye a li ban m, li tou ban m nouvèl la di konsa ou vin. E ki jan w fè jwenn liv la paske mwen m konnen w pa t isit. Pandan m lòt bò sèvant, m ap konnen n ap pwoche de vè n ap fè travay la, epi Dieu revele nou. Li di nou antre Sendomeng rapid, li di nou konsa n ap jwenn pitit la. Pandan nou yon vizyon Dye montre nou sa nou t ap fè lè di. Epi Dye retounen revele nou sa, epi Oh, tout glwa pou Bondye. Nou pran avyon, epi touswit nou vini. Epi Lespri de Dye di nou n ap jwenn li tèl kote. Pandan nou rive, nou jwenn li nan forè. Nou di Bondye mèsi paske nou di li ap li pa konn Non, glwa pou Bondye. Glwa pou Bondye. Mèsi Seyè. Mèsi Bondye. Mèsi Seyè. Kèt man. M pa konprann sa k ap pase non man. Bòs la rele m depi talè a man. Di m l ap vin la man. M pa janm ka wè bòs la. Bòs la di m tann li odon rak la man. Kèt! Se mafya li ye tou, fò m veye sou fò m veye sa. Kèt! Fò m ta veye odon raje yo tou. Kèt man! Kot ti manzè ta prale man? Kot ti manzè ta pran man? Kot ti manzè ta pran? M t ap renmen konnen kot ti manzè ta pran man. M ap preche levanjil man, gade moun yo kòmanse sòti man. Moun yo vin gade ban m akolad, vin ban m lebra man, kòm yon pastè man. An kot ti manzè sòti man? Sa fè konbyen fwa m kwaze avèk ti manzè la man? M ap rete sou ti manzè man. Se twòp presyon m bay man. Te sipoze frize manzè man. Kèt man, m di moun yo konsa, Moyiz te mouri, te kite pawòl sa ekri, e vrèman vre pou Moyiz te kite pawòl la ekri, se nan yon wòch man. M t ap bon, m t ap bon nan zòn nan la. La m ta pral moute legliz, m ta pral moute legliz, m ap preche nòmalman, m se pastè, m t ap gen kòb, la m ta pral ponpe yo pi byen. Chak swè, m t ap kidnape yon moun nan zòn nan. Men, apa de sa tou, m tande yo di konsa pastè a jwenn timoun yo. Pastè a jwenn timoun yo. Ki pastè? Sa e pa pastè a tonbe nan sekwese a timoun tou. Ay pastè a pran pitit moun yo, l fè pitit moun yo ap pase mizè. M konn bagay yo byen. Pastè a pran pitit moun yo, l fè pitit moun yo ap pase mizè, kounya l di konsa, yo te pran pitit nan men dam. Mèt kite, m ap gaye, m ap gaye kaka tout a katouch. Ni pastè ni bòkò, bon jodi a wè kwa fò m rive sou li. Fò m rive sou li. Bon m pa pre bòs la, genlè m prale. Oh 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 rete Humm bon M vin wè kòman nou ye Paske m pa pase pa bò isit Vin wè kòman nou ye Kòman nou rete Manje bagay yo Sa se chèz kliyan yo vin travay Manchèt la pa pale ba Kote w la? Kote w la? Oh! Se A ekoutè a kalfou. Jeton gòm pou nou. Jere jere nou chita la sa n ap fè anvan m retounen vwayaje ale lòt bò ankò. N ap fè yon chèn lapriyè legliz la pou nou ka remèsye Bondye, pou nou ka di l mèsi pou kòd sa kase pou nou chèn sa. Rete avèk Bondye, ke Bondye eme nou, ke Bondye gade nou, epi kontinye nan lapriyè. Mesye Bas, an premyèman, mèsi Bondye avè mèsi ou menm. Dakò sè. Dakò. Ke Bondye toujou pwoteje nou. Toujou konekte dan. Kèt ou konnen ti manzè menn vin parèt, ti manzè dekouvri, dekouvri m ap preche levanjil menn, soti fè la li gate tout konferans mwen. E m sispèk se nan zòn sa nonm yo bay pou Ti Boule a rete, avè ni barak yo bay pou Bougouzou a, avè yon lòt ti chèch ki prèt pou mouri m wè k ap mache. Chet man! Onyo! Sa pap ret konsa menn, m pap kite sa konsa menm. Sa pap pase konsa, wè. M ap bat pou m pa fè ratman a ti manzè ankò menm. Si m pa t rate ti manzè, jodi a m pa ta ka gen pwoblèm. Atann! Lè y poze moun nan keksyon, di yo y manje lajan moun sa deja, sa moun sa k fè y poko mouri. Men mwen m konnen, tout ide y se pou y vin kraze bouda bòkò a la, hen, l ap jwèt ti bray. M ap tann li. Li deplase, li sòti la, li nan wout pou li vin kraze bòkò a. Li nan wout la pou li vin kraze bòkò a. Men tonnè boule m, mwen m konnen mwen menm. Men mwen, mwen menm kalfou m ap tann li la, m ap tann li la sou de ti chèz. Mesye, Men ta sanble bòkò a pa ka fè anyen men. Bòkò a pa bon pou anyen papa. Bòkò a ban m yon ti pwen envizit men, sa e bay menm mwen menm m te ka fè sa. Mwen m te ka fè moun envizit men. Konprann? Kèèt! Jodi a fò m chache kot bòkò a ye menm. Bòkò a ni bòkò a ni pastè a mwen m ap pou yo a pwòp menm. Konprann? Sa pastè te ye? Kisa pastè te ye menm? Kèt m al nan mouda bòkò a menm. Wè ou menm monchè. Ou fè twòp ratman avè m. Depi w ap fè ratman konsa, m ap brile balk andan w yo epi m chite w. Oubyen m fout ou dife. Pa ka gen yon mouvman nan men m konsa. M ap byen preche levanjil nan zòn nan men gade moun yo koumanse pral sòti pral vin ban m, vin ban m akolad, epi y ap vin fè kònesans ansanm avèk sèvitè a, ansanm avèk pastè a pou ti manzè sòti kote l sòti menn, epi pou l vin gate konferans mwen menn. Mete m nan mawon menn. Damn! Mwen m konnen mwen m ap tann li la. M ap tann li la li gen panse pou li vin touye bòkò a men mwen m konnen la m ap tann li. M ap tann li la sou de ti chèz. Pou nenpòt lè la parèt la, pou li vide bal sou bòkò a, epi pou li kraze bòkò a. La m ap tann li. Hey! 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 Poko non. Fòk poze nou. Ban nou yon gwòg. Non, m pa kore. W ap ban m lanmen. Pastè kounya e kore m kore. W ap ban m lanmen. W ap ban m. Bon, frè Antonio, sa k ap pase w konsa menm? Paske pandan anvan m sòti a, m t ap fè yon reyinyon ansanm avèk mwen pandan lè sèvis la. M di m ap kite legliz la ale jwenn frè Jak ak frè Maten. Fè yon bann diskisyon, bagay sa yo, m wè genlè e dyab la ki te pran m, se pa vle m pale. Paske m konnen yon sèvitè kon ou k ap priye pa t ka nan eta sa l te ye. Epi tou, m vin pa konprann sa k ap pase w, paske pandan mwen ba w di m plizyè fwa w al fè diskisyon avèk moun yo, di kote lajan legliz. Frè Antonio, ou ka pran madichon wi. Ou pa konnen lajan legliz la. Ou ka pran madichon, lajan legliz ou wè la. Mwen se pa de legliz m viv non. Mwen pandan lè ou wè m al preche levanjil, yon moun ka, Bondye ka pase nan kè l. Li fè yon. Gèt man! Michael P.I. man. La, m pa gen de chwa. Out m bon oubyen m pa bon. M pral deplase la, m pral chèche nèg sa m tande yo bay ti boule a. Epi bouzou. Epi m tande gon jèn tou ki rele Altanyo. Nèg yo pa konn. Nèg yo pa. M pral tounen bèt fewòs pou nèg yo. Ap ban nou yon gwòg, paske mwen m konnen, mwen m konnen e pwoteksyon m nou ye nan nenpòt bagay. Paske derespektan sa k pral gen pou vin fèt la la, mwen m konnen nou la nou pa dòmi, nou pa dòmi. Konprann? Kafou m konnen w pa dòmi. Kafou, m konnen w pa dòmi Kafou. Kafou. Konnen w pa dòmi. M konnen w pa dòmi mèt kale. Mwen m la m ap tann li. M t ap priye, Bondye fè nou jwenn pitit la. Mwen pitit la, mwen di Bondye mèsi. Jò fini zanmi m. Bon, la kounya m ka di de pawòl, a vre? Jò fini. Bon, m tande y ap di konsa, di ko pou yo, pou yo jwenn timoun, e pa vre? Wi, DCF. Bon, kounya la pastè, di ke pastè. Kounya la, kounya moun yo pèdi tan, kounya yo gen kouto. Di ke pastè, m pa pastè ankò. Non, depi jodi a, si ou te konnen m pa, ou pastè m, depi jodi a mèt koupe l. E kiyès ki pastè w? An mwen chite. Ah, depi kounya la, pou sa nou t ap fè anndan legliz la, nou te vle mwen ret anndan legliz nou an. M p ap kite jodi a pase non. Si m kite jodi a pase, se m bay twòp priyè, gade. Ki pa ka tann. Bon bon mwen menm aktyèlman la mwen menm mwen map map fout manje misye. Map manje misye. Li te vin manje yon moun nan men. Bon mwen map manje li nan plas moun nan. M rale zam pou vin tire, pou vin tire gangan. Hein? Bon mwen, bon mwen tonnè kraze m tonnè boule m map fout manje y. Map manje y. Wè m nèg la li gen pou l vin sèvi zonbi la. Konprann? Li gen pou l vin sèvi zonbi lè m bezwen yon bagay, lè m bezwen voye atake nenpòt moun pou l ale. Kòm li pran pòz michan, m panse ke lè m touye y, se konsa l ap toujou michan. La depi m bezwen voye yon fè yon atak, se li m ap voye. An non, se pa fò w ap chache bagay pou mwen disiplin pou sanksyone pou lè pou pa travay. Bon, bon m pa legliz ou pou sanksyone. Pastè si e sa w di mwen, m ka, mwen ka, mwen ka, mwen ka gaye kaka w pastè. Kòm m tande a manchèt kounya nou pral adore, m ka gaye kaka nou an. Ou pa ka fè sa w vle non. Paske Lesenyè gentan avi. M deja gen manchèt deja paske m gen Lesentespri sou mwen. Bon lè fini m tande w jwenn timoun. Ou pran timoun yo, sekwestra timoun pitit, pitit moun yo, di ke w jwenn pitit. Ki pitit ou jwenn pastè? Timoun sa yo te kidnape a. Paske djòl santi m pa sou mwen la, wè m t ap fann mouda w a katouch wi pastè, m pa kache di w non menn. Kòm mwen e dyab la k ap anime w, m ta renmen pou w deseye fè w gras. M ap priye pou ou petèt Bondye ap ede w. E pa sa, e pa sa, w ap priye pou mwen, non, di m w ap. M ap, m ap kite, m ap kite trankil. Wè m ap kite trankil. La m konnen la li pran pòz michan li, se michan li ye. Li pral vin trible bò kò anba bal. Lè li vini m ap chita pou l ap pou l trible bò kò anba bal. Lè l wè bò kò a pa pran bal la m konnen li pral leve kouri, men kote l te ka rive a, l ap tounen pot tèt li vin la pou l tounen zonbi la, pou li travay la. Pou li travay la a ban mwen. Konprann? Pou li travay la. Kounya la aktyèlman la, kòm e michan l ye, lè m a voye atake yon moun, pou l ta vin ap fè kou pa gang pou l pa vle ale, m ap manje l anba chaplèt. E trase m ap trase po l anba kout frèt taye m, m ap fè bouro yo bat li. Konprann? M ap fè bouro yo bat li. Mwen se dyab la, e pa ou menm se dyab la ki ap anime w. Mwen e dyab la. Yo bòs pito m ale tande menn, m pa ka nan pale anpil menn, m pral fè. M ap envite w nan yon ti reyinyon legliz la paske m ta renmen pou kòtèj la ta reyini ansanm avèk pwofèt ki pale ansanm avè m. Paske m wè tèt ou pa legliz se bagay ki fasil. An pou tèt ou pa chè m jide. Kòm m wè se pa ou menm, m wè se dyab la. M ap Ou fin ankò? Ou fin ankò? Bon, pastè ton di w ap w ap envite m nan reyinyon an. Pastè ou son nèg ki vann. Mwen vann. Ou son nèg manje lajan deja. Ou konprann? Bon, paske sa k fè w wè w ka ap mache sou tè a, paske bòkò w, bòkò w vòlè, ou bòkò manje, manje kote li pa manje li ye. Ou konprann? Bòkò a manje sa li pa t dwe manje. E kounya la m pral nan mounda l la, li pa ka manje w demen si Dye vle, m ap elimine l. Ou konprann? Mwen Lesenyè a gentan achte m deja. Ou pa ka fè m anyen. E m ap toujou gen viktwa sou ou. M ap priye Bondye pou w ka chanje, pou Bondye ka chanje lavi w. Fè bouro yo manje anba chaplèt. Manje m ap fè yo manje anba chaplèt. Abi m ale wi, m ap tann misye, kòm m konnen entansyon l, m gentan konn tout sa k nan lide l, mwen nenpòt lè m ap m ap tann li la. M ap bat lapri parèt, lapri pa jwenn mwen pou m vin jwenn li la, epi pou m chita, pou m di trible m anba bal. Epi m ale wi.